tonight, we have a good and amazing presentation for you. Or I can say this evening, this morning, whatever the time you're going to watch this presentation. This is an exclusive presentation from First Class Enterprise, FCE. With me, Kayla Revelis, we're going to do a special presentation for you. And this is a show that I want you to watch and then share it and comment and like it and make sure we reach 1 million viewers. 1 million viewers. I know the community can help us to reach this goal, and it's not impossible. Again, Kayla, how are you? Welcome. Thank you so much for having me. Good evening, good morning, good night, wherever you guys are watching us around the world. Thank you so much for tuning in to another great show. Like Mr. Sorrell just said, we have great juicy stuff in store for you guys, so you have to stay tuned. Get some popcorn, get cozy, share this with, like, your friends, family, pastor, significant other, because we have some updates for you guys. Absolutely. Now, this is a presentation for ACA, what they call Obamacare enrollment. Yes. As you know, this is the greatest season ever since the enrollment started. As you know, President Obama started this law in 2010, but we start enrolling people in the health plan and marketplace in 2012. Since then, we continue to do it every year, and every year we're getting better, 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 better plans, better program. Now, most of the plan, Kayla, are between $0 to $10 per month. And what is great about it is just like, ou ka jwenn plan sa ki genyen dan, sante, avèk vizyon, asirans je, pou 5 dola, 5 dólares, 5 pyas, 5 goud, 5 pesos, ou ka jwenn plan sa yo. So, se sa nou vin pale jodi a, nou ta renmen ke ou pran ti chèz ba w, ou rele tout paran, tout zanmi, di ke First Class Enterprise Team li dan lè, e nou vin pote yon gwo show pou ou, yon bèl prezantasyon. Now, bagay ki enpòtan se ke mwen menm, mwen se youn nan top agent in the marketplace. So, in the 5 years in a row, I've been awarded the Elite Agent. It's mean the volumes we produce. This season, we want to do between 10,000 to 15,000 members, or helping around between 5 to 10,000 families get a qualified health plans. Kayla, as you know the situation, as you know, moun yo bezwen bagay sa more than ever. I know people don't talk about COVID anymore, but people still get sick, people still get stressed, all these issues around us. So they need to seek doctors. People from Brazil, Chile, lòt moun sa yo ki soti lòt kote ki vini, moun ki soti Ayiti, moun ki soti Sendomeng, ki soti yon pakèt kote, yo bezwen yon asirans e anpil ladan yo p ap travay, yo pa gen gwo mwayen. So, kisa w ka di a odyans lan, a viewers yo, a listeners yo, a tout moun k ap swiv prezantasyon sa a jodi a, how we can help these people and enroll into a qualified health plans? Yes. So, like Mr. Sorrell said, because of the Obama administration, when they first rolled out this new program, it's called the Affordable Care Act. Keyword affordable, that's where ACA comes from. So because it's affordable, that means that, because it's called affordable, that means that it should be affordable for most households. And the only way you'll find out is by calling us at 305-433-5686. And based upon your health needs, based upon your budget, we can help you enroll into a plan, because the great thing is, it doesn't matter if you have a pre-existing condition, that's not one of the qualifications to enroll into a plan. So no matter what illness you had, you can still get insurance through the marketplace, and we're here to definitely help you. Like Mr. Sorrell said, 5 years consecutively, he has been a part of the elite. elite, which is the highest level, the top tier of the enrolling producer. So he's top enrolling producer for the marketplace. That means that we have a lot of knowledge, a lot of the resources to help you enroll into a plan that meets your health needs and that meets your budget also. And like he said, there's lots of plans. I've seen plans for $0, like he said, $5, and very, very low copay. Some have no copay, okay? And we could give you more information about how you can get a vision plan, a dental plan, and even like a health insurance plan for your household. But first, it starts with calling us. We have a staff that is here to help you guys out. Speak multiple language, Creole, Francais, Espanol, Portuguese, all those languages, because we're here to help. Yes, absolutely. Kayla, we're gonna move very, very fast. Now, sa ki pi enpòtan, m vle moun yo pran plim, papye, kreyon pou yo kapab pran nòt. Se ke se dat anwolman kòmanse, premye novanm, jiska 15 janvye. Now, pa panse a 15 janvye at all. Pa di, oh, 15 janvye, non. Panse a premye novanm jiska 15 desanm. Paske si w anwole pandan peryòd sa, asirans ou ap kòmanse premye janvye. L ap kòmanse premye janvye. So, sa vle di ke si ou gen plan pou al wè doktè, pou al fè yon seri de bagay, li enpòtan pou anwole as soon as possible. Gen moun ki di, oh, m fèk kòmanse, m pa gen tan. Non. Se sa fè ke nou gen sa yo rele team ki la throughout the day. Not only that, nou gen sa yo rele call center. Call center a gen moun ki la k ap reponn apèl ou prèske 12 è de tan pa jou. E pafwa, menm 24 è de tan, sa depan de cycle ke nou genyen, sa depan de lè a. Telefòn nan se 1 800 731 60 92, 1 800 731 60 92. Sa ki enpòtan ankò, nou vle ke make sure ke nou fè an pakèt lòt tip de asirans. Nou fè homeowners, nou fè business, nou fè renters, life, flood, E&O, auto, nou fè tout tip de asirans sa yo. But se pa asirans sa yo n ap pale jodi a. N ap fokis sou health insurance, se sa ki pi enpòtan pou nou pandan sezon sa. Pa bliye non, premye novanm jiska 15, si ou anwole pandan peryòd sa, asirans ap kòmanse premye janvye. Premye janvye. Now, lòt bagay ki enpòtan, nou gen 3 lokasyon. Dayè, First Class, we are an enrollment center. Ok, enrollment center. Enrollment center, sa vle di ke nou se yon santral ki otorize pa Leta de la Florid pou nou anwole moun. Pa egzanp, gen moun ou vini fè asirans avèk yo nan yon peryòd, apre sa, ou pa janm tande yo. Ou bezwen voye dokiman ale, w ap rele yo, ebyen plan w cancel, pa gon moun ki ka ede w. Men nan peryòd sa, nan moman sa, on sèl kote nan nimewo 1 office nan tout Florida ki kalifye, ki kredib, ki ka ede w tout bon, kote nou gen yon rekòd ede moun nan anwolman asirans sante ACA Obamacare la, se First Class Insurance Services. Rapidman, n ap ba w telefòn yo, main number for Miami 24/7, 305 433 56 86. Now, si ou nan Palm Beach, ou nan Tamarac, ou nan Fort Lauderdale, ou nan Broward County, and so on, ou kapab rele nan 954 234 28 78, 954 234 28 78. E si you are Orlando, Tampa, Jacksonville, tout zòn avwazinant sa yo, nou kouvri the whole state of Florida, kòmanse tou Key West, rive sou Tallahassee, pasan pa Jacksonville, and tout zòn sa yo, ebyen, depi w bezwen yon ajan, yon ajan ki fleksib, yon ajan ki disponib 24 su 24 pou ka ede w avèk yon asirans sante, se First Class Insurance Services. Non pa m se Jean Sorel, telefòn Orlando, se 407 401 98 38. 407 401 98 38, 33, pardon. 407 401 98 33, telefòn sa w kapab rele. Kayla, what is the final, what exactly those people need? Because gen moun di, m pa gen lajan, m pa gen papye, m pa travay, m pa sesi, m pa ka anwole, m fèk vini, I don't have here, I don't have that. Èske yo bezwen tout bagay sa? Oubyen nou ka ede yo, kèlkeswa fason? Yes, we can help you guys out. Don't let your limitations or your mindset stopping you from receiving this blessing, guys, because again, we never know what could happen. So many people end up becoming severely ill or even dying. That's because they didn't take their health serious or they didn't go to the doctor. I'll use myself as an example. A few years ago, I don't go to the doctor often because I feel like I'm healthy, but a few years ago I went to the doctor, got a checkup, and then I found out that I was severely anemic and I had to rush to the emergency room. Had I not done that, I could have passed out and it could have been very, very worse. And because I had the health insurance, although I was admitted to the hospital, my bill was over $21,000. I only paid $125 to date. 100, and this happened in 2018. I've only paid $125, and that's a blessing because of the health insurance plan from the marketplace. So guys, don't say, "Oh, I'm buying club, I'm buying these." No, come to our office or call us, and then we'll be able to help you fill out the application and get you qualified for a health insurance plan. Exactly. So now, kisa nou bezwen? Gen moun ki di, "Oh, m pa gen sesi." Now, sa w bezwen si ou citizen, ou tou senpleman bezwen kopi paspò, oubyen birth certificate, oubyen kopi papye natiralizasyon, oubyen avèk yon pay stub si w ap travay. Si w self-employed, ou pa bezwen gen pwoblèm, ou si w ap travay tèt ou, ou pa bezwen pote pay stub, ou mèt vini, nou konn kòman nou kapab aranje les choses. Si ou rezidan, w ap vin avèk green card ou, avèk ID ou, oubyen avèk kat sosyal ou, e si w nan TPS, ou ka vin avèk kat travay ou, avèk ID ou. Now, gen anpil moun ki nan TPS jiska prezan, oubyen ki nan DACA, oubyen ki nan azil, yo poko gen kat travay yo, poko gen sosyal, et cetera. Gen yon pakèt fason. It's okay. Gen yon pakèt fason nou ka ede w. Pa egzanp, si w gen moun ki rezidan oubyen ki retrete, et cetera, ki pa bezwen asirans, ki gen Medicare oubyen Medicaid, men moun nan ka anwole ansanm avè w e yo ka pèmèt ou benefisye. Pa egzanp, gen yon pakèt moun ki sot Ayiti, ki soti Chili, Brezil, yo p ap travay, yo pa gen mwayen, moun yo malad. Yo pase pakèt tan ap vwayaje. Yo bezwen yon kote pou kapab ede yo jwenn asirans sante. Silvouplè, ede nou fè travay, ede nou pataje. Team First Class la se number one team nan Florida nan kesyon anwolman asirans Obamacare. Ou ka tcheke website nou pou wè tout sa n ap di w la, www.firstclassre.com, 24 sur 24. Nou rete A plus pa Better Business Bureau. Nou gen 5 star rating nan Google. We are a great company. Therefore, nou gen three great locations throughout state of Florida pou nou ka serve you better, pou nou ka ba w bon sèvis. Tout frè m yo, zanmi m yo, paran m, manman m, papa m, tout moun, m ap tann nou. M ta renmen nou vin sipòte First Class. M ta renmen wè nou e pase yon ti tan ansanm avèk nou. Dayè, nou gen aktivite tanzantan, chak jou. So, silvouplè, m ap tann nou tout. Ede nou fè reyalize rèv sa. Nou vle ede 10 000 moun, 10,000 people anwole nan ACA Obamacare ane sa, 2022, 2023, e ki se 2024. Paske nou ta renmen plis moun jwi di bòn sante, nou pa ta renmen pèsonn moun tonbe malad, nou pa ta renmen moun lè w al kay doktè pou y ap di non, ou bezwen al wè doktè Angelique Gousse, e nou ka voye w al wè. Ou bezwen al wè Primary Care, nou ka voye w al wè. Ou bezwen, kèlkeswa klinik lan, Latino, kèlkeswa doktè w ta bezwen al wè a, tout gwo klinik, gwo doktè, et cetera, nou ka ba ou l avèk yon plan. Nou gen bronze, nou gen silver, nou gen gold, nou gen platinum, e nou gen low deductible, gen pa gen deductible at all, e kèlkeswa plan ou bezwen an, we have it for you. Don't forget, enrollment start today and until December 15, pou asirans ou ka kòmanse 1ye janvye. Pa bliye, 1ye janvye, premye, number one, premye, one. Ok, so, m ap tann nou tout. Silvouplè, ann nou kolabore. Answit, si w bezwen travay, nou bezwen anpil moun pou travay pandan anwolman, ou ka pase flyer, ou ka fè call, ou ka fè email, ou ka text, et cetera. So, kontakte biwo nou pou w ka konnen ki pozisyon, ki job ke nou gen ki available pou ou. 305 433 56 86, 305 433 56 86, or you can call toll free, kèlkeswa kote w ye, gratis ti cheri, gratis. 1 800 731 60 92. Keke, back to you, and then we're gonna finish this segment. Yes, thank you guys so much for tuning in. As you guys heard, Mr. Sorrell just gave you all the important numbers for you to call us at. 305-433-5686. That's our headquarters. Broward is 954-234-2878. Orlando is 407. Yeah, Orlando is 407 401 9833. 9833. 33, yeah, 407 401 9833. 98 407 401 98 33. Sa se telefòn office Orlando. Orlando. So please call us. We're here to help you guys no matter what the situation Exactly. is. Yeah, Take care. Yes, n ap tann tout moun. Ciao, ciao, ciao. We're waiting for you. All right, first class.